Mezanmi, si nou renmen talan, nou renmen m se vre. M dakò. Yes. Al follow m sou nouvo paj sa. Pèp michan, respectez-vous. Men Pè Demeran, se pa yon kesyon de respectez-vous. Si nou wè paj sa i pa ka monetize, ede m grandi avè nouvo paj sa. I se l'homme des voix. Se toujou menm mwen menm nan. Yes. Ah, jeune homme, men se felisitasyon. Ouè! Gade Pè Demeran, se pa nou menm ki deside l. Jeune homme, si se pou kondisyon sa a, m lave men m, m pa nan bagay sa. Men se pa fòt a y, i pa gen disiplin. Follow m, an bon anglè, subscribe. Yes. Mezanmi, mwen tounen avèk tou, m ap mande pou tout fanatik mwen yo, fanatik ki moun pa m yo, pou y al abòne avè m sou nouvo paj sa a ki se L'homme des voix. Se li ki monetize, e sou li m ap ka jwenn kòb an wi. Gade, m ap mande a tout fanatik mwen yo, al abòne avè m sou nouvo paj sa a, ki se L'homme des voix. Sa se sûr. M ap tann nou tout. Mezanmi, se pa paske lòt paj la pa bon. Lòt paj la li pa ka monetize, ok? Paj sa li tou monetize. Si w vle m fè kòb, monte sou li. E si yon moun pa al abòne, m mache arete w de kay an kay, mezon an mezon, e m fout yo nan depo. Sa se sûr. Mezanmi fanatik mwen yo, m priye nou an gras, m ap mande pou n al abòne avè m sou nouvo paj sa tande, ki se l'homme des voix, paske se li ki monetize tande. Nou pa bezwen voye kòb ban m pa moncash ankò non. Annik moute sou paj sa epi swiv mwen tande. Wi wi wi. Mezanmi, mwen Nono, li pa lòt non, annik moute sou paj sa, epi w abòne avè m wi, paske se li ki monetize, e sou li m ap ka jwenn ti kòb an wi, m ka bwè kleren, sa w di, pa gen kòb, pa gen kòb pou ou non. Mwen te fè tout sa w vle, menm lè papa w te pale. Kounye a, y aksepte tout pwoblèm yo avè m, men ou menm w ap twonpe m. Non, fòk mwen ale! Ya, se mwen menm ak ki follow nouvo paj sa ki se L'homme des voix, se toujou menm paj sa ou a. Fobo, sa w gen pa? Fobo, a pa di moun yo pou y al abòne sou nouvo paj sa a. Paj la pa lòt tande, li se L'homme des voix. W ap annik moute sou li pou w klike. Degaje nou pandan jounen an la pou m gentan pase a 20 K tande timoun. Hòdi, Ripa, degaje nou tande. Epi aprè sa m ap pot plezi pou nou tande. M ap pot feyiton, epi m ap pot tout bagay. E pa pou nou m ye. Grimas. Si voye l! Papa, sa w genyen? Men nouvo paj sa ou l'homme des voix. Di moun yo vin follow l pitou. Abòne pitou. Wolotola.